Bonjour, bonswa, sa pral depan de a ki lè w ap gade videyo a. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Avan menm ke m antre nan videyo a, mwen pap bliye pou m di 10 000 mèsi avèk ou menm k ap gade videyo sa nan moman sa ki poko abòne. Klike sou subscribe oubyen subscribe oubyen abòne. So m ap vrèman kontan pou vin jwenn nou. Vin fè pati team sa. So sa w ap ret tann ki poko abòne. E pa bliye videyo sa ke w pral gade a, si w te renmen, si w renmen sa ki di ladan yo, sa ke nou pataje pou ou yo. Ban nou yon like e pa bliye kite kòmantè anba pou di nou sa ke ou panse de videyo a. E chak fwa m ap fè videyo, m ap site non pou m di w mèsi paske ou te gade videyo a. So, avan menm ke m ale, mwen p ap bliye pou m di mèsi avèk Jory Elizias ki toujou ban m yon lanmou enkondisyonèl, yon lanmou ke m pa ka bliye, non sèlman ki like, ki kòmante e ki ede m pataje. Mwen p ap bliye pou m di mèsi avèk Peterson, mèsi avèk Jonald Thermitus, John Arthur, Negrito Orgulloso y epi Echec Haiti. So, ou menm ki poko fè sa, ki poko kòmante, kite yon kòmantè a chak fwa ke m ap fè videyo pou m ka site non. So, ann antre nan videyo a. Ou se tout sa m genyen, e ou se tout sa m bezwen. Ou se tout sa m dezire, baby se ou mwen vle. Bò kote w mwen vle ye, franchman se ou m renmen. M jis vle ou kwè. Jan m te avèti nou an, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Kòm ou kapab konstate ke mwen akonpanye ansanm avèk yon moun, li pral ba nou kèk prekosyon ansanm avèk kèk bagay ki ap bon pou nou, ki ap bon pou kò nou, sitou pou moun ki pwòp, pou moun ki renmen, ki renmen frechè. So, ann kite l pale, ann kite l prezante l, epi li pral pale nou plis de sa ke l pote pou nou yo. Bonswa Kèlaj e prezante w avèk piblik mwen an. Bonswa Olanda, mèsi paske ou te envite m pou nou te kapab pote yon kèlke konsèy pou moun ki gen tout tip de po. Non mwen se Kerlange Chevelon, mwen se consultora independiente de Mary Kay. Pou anpil moun ki pa konn konpayi sa, se yon konpayi entènasyonal li ye. Sa vle di nou vann pwodui cuidado de la piel. Moun ki renmen pran swen po yo, moun ki gen po sansib, moun ki gen po gra, moun ki gen po sèk, avèk moun ki gen akne nan vizaj li, nou gen bon pwodui, moun ki gen anpil tach nan vizaj yo, nou travay ak tout tip de po sa yo. Se poutèt sa, aprè midi an, mwen santi m vrèman kontan pou m kapab prezante nou pwodui ke mwen genyen sou mache a. N ap kòmanse, nòmalman, nou travay, nou fè fasyal pou moun. Sa vle di nou pa vann nan katalòg, prezant, bay moun nan yon katalòg pou li ekri non li, aprè sa pwodui a pa fonksyone. Nou vann a 100 pou 100 garanti. Sa vle di nou fè fasyal san moun nan pa bezwen di, ok, te fasyal m ap fè l, èske se pou m achte? Tou senpleman, nou kwè depi w eseye pwodui an, sa w renmen an ou achte l. Nou kapab konstate sa se non konpayi an, li rele Mary Kay, savon an rele Tamwise. Sa, non konpayi a se Mary Kay, savon an rele Tamwise. Pou moun ki pale kreyòl yo, Mary Kay. Nòmalman, nou kapab konstate dèryè sa, li gen yon ti ba mov. Sa vle di savon sa se moun ki gen po gra senpleman ki kapab itilize li. Savon li netwaye po a, li fè po a swa, depi ou mete l nan vizaj ou, imedyatman ou eseye pwodui an, ou wè efè ke li fè a. Li vini avèk krèm idratan li ki idrate po a pandan 12 èdtan. Nou konnen enpòtans lè pou idrate po w. Sa vle di si po a pa idrate, li pa bon. Lè w mete yon makiyaj, vizaj ou vin vrèman lèd si w pa mete krèm idratan. Li idrate po a pandan 12 èdtan e li gen 30 pousan ekran solèy ladan l. Nou kapab wè pa dèyè ti ba, ti ekriti, ti ba mov lan, se pou moun ki gen po gra. Sa vle di ou menm k ap gade videyo sa, si w gen po gra, ou ka itilize l. Èske fi kapab itilize l e gason kapab itilize l? E gen yon gam espesyalman pou gason. Sa a se pou fi li ye. Men gen yon gam espesyalman. Sa vle di medam, itilize l. Pou moun ki gen po gra yo. Nou gen yon lòt savon ankò. Sa nou wè li gen yon ti ba woz. Se pou moun ki genyen po nòmal avèk moun ki genyen po sèk. Jan m te di w a, savon li netwaye po a, li fè po a swa. Imedyatman w mete l, w ap santi w satisfè e w ap wè efè. Se pou tèt rezon sa, nou toujou eseye pwodui an pou moun nan avan menm ke li achte l, pou l kapab konnen kisa l ap itilize pou po l. Li vini avèk krèm idratan li tou. Nou kapab wè. Li idrate po a, jan m te di an, li idrate po a pandan 12 èdtan e li gen 30 pousan ekran solèy ladan. Nou konnen gen anpil medam ki gen po yo sansib, kèlkeswa sa yo mete, li ba l alèji. Nou gen solisyon pou sa. Gen moun ki di, a m pa met anyen nan vizaj mwen, paske po m sansib, mwen toujou fè alèji. Nou gen savon sa a, ki make Botanical Efecto, li bon pou moun ki genyen po alèji. Kèlkeswa ou mete dlo ou fè alèji, ou mete savon lave ou fè alèji. Pa itilize savon lave ankò, nou gen solisyon pou tout moun ki gen po nou alèji, nou gen savon sa. Tout tip de po kapab sèvi. Kit moun nan po l te nòmal, li te sèk, po l te gra, li kapab sèvi savon sa. Sa vle di ou menm k ap gade videyo sa, si w gen kò alèji, si tout sa ou mete sou kò w li pa rete w byen, itilize pwodui sa. Li rele Mary Kay. An kreyòl yo di Marikay, li rele Botanical Effect. Sa vle di si ou gen po, tip de po sa, itilize l. Ou menm k ap gade videyo sa, si madanm ou konsa, achte l pou madanm ou. E li gen krèm idratan tou, krèm idratan li idrate po a pandan 12 èdtan e li gen 30 pousan ekran solèy ladan l. Ebyen po a li pa kab rete san l pa idrate. Si w pa idrate po w, w ap fè zewo, ou p ap janm bèl lè w mete makiyaj. Paske san idratasyon an, po a p ap bèl. Li vini avèk yon losyon, sa vle di lè w fin itilize savon, mete krèm idratan, li, losyon sa, li fè po a vin fre. Lè w pase l nan vizaj ou, santi po fre, men ou itilize l senpleman leswa, ou pa itilize l lajounen pou kapab dòmi. Li renouvle selil mò yo, depi w dòmi leswa, lematen lè w leve ou jwenn po w vrèman swa. Nou ka konstate ti likid sa, se yon demakiyan pou zye avèk pou lèv. Tout moun ki itilize makiyaj pou zye, moun ki itilize fa mat yo, ki pa kapab soti avèk dlo, nou gen solisyon avèl. Si anba zye w konn nwa, ou wè tout kontou zye a, li gen yon koulè nwa, ou wè po vizaj ou gen yon koulè, avèk sa a, lapè. W ap retire l, lè w fin retire makiyaj lan, zye w ap vin pran koulè nòmal. Moun ki renmen mete bas fon de ten yo, nou gen tout tip de fon de ten. Nou gen fon de ten pou moun ki gen po gra, nou gen moun pou moun ki gen po nòmal. Nou kapab konstate 2 fon de ten diferan. Sa li menm li rele tamwais. Tamwais lan, se pou moun, li gen, sèl diferans li gen antre koubèl tou la media, se sa li fè 12 èdtan, li dire 12 èdtan, koubèl tou la media li dire senpleman 8 èdtan. Men tou lè 2 bon. Sa vle di sa pral depan de makiyaj ou vle an. Nou pa gen pwoblèm, nou toujou disponib, ou kapab ekri nou. Kèlkeswa kote w ye, nou pral fè fasyal lan pou ou. Nou bay sèvis a domisil. Si w vle vin lakay mwen pa gen pwoblèm. Men mwen plis renmen ale bay kliyan an sèvis lakay li pou l kapab santi l byen. Lè pou l di, a m ap al peye machin pou m ale, m pa prale. Non, Kèlanj pa gen pwoblèm sa. Li prale lakay ou pou l al bay ba w tout sèvis. Gen moun ki timid ki pa renmen al lakay moun, but l ap vin fè l pou w lakay ou. E nou kapab mete l ap bay nou nimewo a. Nou kapab konstate sa se yon echantiyon yon maskalija de kalbon, li fè yon netwayaj pwofon nan vizaj lan. Moun ki gen tach, moun ki genyen akne nan vizaj yo, sa vle fè ou pase l nan vizaj ou, kite l fè 20 a 30 minit, ou itilize l 2 fwa pa semèn. Moun ki konn gen anpil lèt, lè w mete yon fondeten ou di oubyen ou mete yon poud, lè w gade yo di, ah, waw, gade yon bon ti prenn blanch oubyen ti prenn nwa nan nen m, lapè. Depi w itilize mas sa a, ou p ap genyen l. Li vrèman bon, mwen eseye, mwen itilize tout pwodui nan Mary Kay, mwen konnen, e moun ki te konnen m lontan, ki wè m koulye a, yo toujou poze m kesyon, kisa w sèvi? Mary Kay. Paske m pa neglije ti pwodui m, paske m antre nan biznis lan egzakteman pou po m, paske mwen renmen lè po m bèl, mwen renmen lè moun wè m nan lari yo di waw, kisa w sèvi, ou se yon molena, se vre ou nwa, men po a bèl, se poutèt sa mwen vle nou medam fè po nou bèl. Nou gen tout bagay pou po nou kapab bèl. Ebyen ok, bay nimewo a si moun yo ta bezwen kontakte w, moun yo ta bezwen fè yon fasyal, moun yo ta bezwen achte, e si yon moun ta renmen vin vann pwodui sa w ap vann menm jan w ap anonse yo a, ki nimewo yo kapab ka kontakte w? Si yon moun ta vle antre an kontak avè m, nou kapab rele m, nou kapab ekri m sou WhatsApp, se 809 617 92 98. Men pwodui sa ki rele Emoliente, nou konnen gen anpil medam talon pye yo pa renmen mete sandal pou dèyè sandal la ouvri. Depi sandal la ouvri, se ti soulye senpleman pou yo mete nan pye yo lè y ap sòti, paske talon pye yo pa bèl vre. Sa vle di, e lè mari yo ap manyen pye a, a, yo sere pye a, yo antre pye a anba dra. Nou pa, medam, nou pa bezwen antre pye nou anba dra ankò. Nou gen krèm sa ki rele Emoliente, li fè talon pye a byen swa, menm si pye a te gen riyèl nan dènye nivo a, depi w pase l chak swa, lè w leve maten, pye w ap vrèman bèl. Lè w ap soti menm, si w pa ta vle pou talon pye a blanch, ou tou mete l, pase ti krèm ou ladan l, tout riyèl yo ap fème epi ap vin swa, mari w ap di, oh, kisa w pase nan talon m, m wè l pa menm jan, m wè w vin pa sere pye a ankò, talon an pa sere ankò. Sa vle di medam, pa neglije pran swen kò nou, paske yon gason toujou renmen pou fi a pran swen kò l. Se lè gason an rete di, waw, gad yon chanjman madanm mwen genyen, gad yon chanjman mennaj mwen genyen. Kisa k fè? Mary Kay pote chanjman pou tout medam e mari nou ap felisite nou e gason renmen lè fi bèl. Se pa lè gason k ap di, ah, madanm mwen m ta renmen w pran swen tèt ou. Non, pa kite mesye yo di nou sa. Nou menm, pou nou gentan jwenn pwodui pou fè figi nou bèl, pou fè talon pye nou bèl, nou gen pwodui pou kò, nou gen ekran solèy, nou gen tout pwodui. Pou jodi an se sa nou vini, pwochèn fwa n ap vini ak tout makiyaj, tout ekran solèy nou gen, n ap vini pwodui pou mesye yo tou. Pou mesye yo tou, nou gen pwodui pou mesye yo. Lè y ap fè bab yo, wè yo gen pil bouton. Men pa bliye menm si yo pa gen pwodui yo la, si toutfwa ou bezwen youn nan, ou bezwen yon pwodui, si tout, si kò ou sansib menm jan avèk medam yo, si gon yon bagay ki pa rete w byen, ou ta renmen ou jwenn yon bon pwodui, ou ka toujou kontakte li, epi nòmalman l ap fè w jwenn pwodui a, ok. Mwen espere ke nou pataje videyo a, e si ou te renmen l banm yon like, e pa bliye kòmante anba a pou di nou sa ke ou panse de videyo a. So, kisa w ap di moun yo pou yon ti pawòl yon dènye fwa pou nou kapab ale? Mwen di nou mèsi paske nou pral pataje, mwen kwè, m ap espere Anpil moun ap ekri m, aswè a m pap dòmi. Paske mwen menm depi e pou biznis, 2 zè di maten twò bonè pou m dòmi. M ap tann nou mèsi, mwen kwè ke n ap pran swen kò nou. Se Kerlange Chevelon, consultora independiente de Mary Kay. Se te yon plezi guys. Bye!